Medam, mesye, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote w chita pou w kapab ranmase enfòmasyon sa yo. N ap di w byenvini sou rezo pa w la ki se Konpilasyon TV. Konpilasyon TV ki la pou l kapab al ranmase enfòmasyon tribò babò pou vin konpile yo yon sèl kote pou ou. Jan n toujou di l, nou menm nou pa la pou n fè bòz, men nou la pou nou kapab bay bon dòz. Jodi a se 28 fevriye 2021, dènye jou nan mwa e 59èm jou nan ane a. Si w kapab vivan toujou, se pou leve men w anlè pou di Bondye mèsi. Sitou pou ou menm k ap viv nan peyi Dayiti, nan peyi ensekirite sa, nan peyi kote lavi moun pa anyen, si w wè souf de vi a nan ou toujou, se pou di Bondye w la mèsi. N ap demare enfòmasyon yo avèk yon nouvèl ki trè tris. Ensekirite a ki tabli kò l nan peyi Dayiti depi kèk tan, medam mesye, bandi san fwa ni lwa pa sispann mete dlo nan je popilasyon ayisyèn nan. Malgre anpil chanjman ki fèt nan mitan polis nasyonal la, nou wè bandi yo pa janm chome, kidnapin nan kontinye ap vale tèren. Ebyen Doktè Ernst Pady, se non yon pèsonaj 63 lane ki pèdi vi l maten dimanch 28 fevriye a byen bonè nan avni Kristòf. Ernst Pady ki se yon pedyat ta jwenn lanmò l pandan ke l t ap eseye reziste ak yon kidnapin. Bandi san fwa ni lwa yo pa t pran tan pou yo detwi lavi sitwayen sa k ap bay peyi a sèvis. Aprè ke yo fin touye doktè a, yo kidnape madanm li e avèk yon pitit fi adoptif li. Medam mesye n ap kite w swiv kòman sa te ye nan avni Kristòf. Fòk fini mesye! Fè sa fè lapè men! Fè sa foute Kòman sa rive? Èske nou di sa ap pase konsa? Lè w di bloke a, sa vle di kisa? N ap bloke tout Kanapevè nèt, paske sa pa gen dwa pase. On doktè k al etidye an Frans, kit nou gen kòb, kit nou pa gen kòb, ki bay tout pitit nou swen. Menm kote m ap pale la, e doktè a, li k doktè pitit mwen. Fò misye pa kite nèg yo sove avèk papa l la. Non, pa gen nèg ki ka sove avè l. Men anbilans lan la, si se devan nèg la. Men anbilans lan la. Yo pa ka al avè l. Pa di sa, pa di sa. Se nou menm, se pou nou menm ki pou bon an. Peyi nou an pa t konsa, e fè yo fè l konsa. Vagabon. Kijan w pral fè? Kijan w pral fè? Bon, ba m Tande, chak aksyon fèt, tout machin fèt la. Doktè Ernst Pady, ke yo rele Doktè Titi. Vwala, ke yo rele Doktè Titi. Viktim dimanch 28 fevriye. Èske w panse ke sèn sa ki rive a la, se akoz sitiyasyon peyi a? Se akoz de sitiyasyon peyi a menm. Paske nòmalman peyi a pa t janm nan faz sa ye la. Nòmalman nou menm nou di nou bouke e nou di sa p ap ret konsa. Fòk leta peyi a, moun k ap dirije la jodi yo, fòk yo ka wè sa k ap fèt anndan peyi a. Paske nou menm jenès la nou pa kapab. Tout sa k ap fèt la, yon pakèt chèf anndan yon peyi, pou yo tout kanpe nan tout chak kwen. Nòmalman depi yon manifestasyon al bloke l, men pa. pa. N ap kontinye enfòmasyon an avèk manifestasyon jan anpil sektè nan peyi Dayiti te anonse l, pami yo sektè pwotestan, plizyè milye moun pran lari a pou manifeste kont diktati pouvwa an plas la vle tabli nan peyi Dayiti e pou yo mande prezidan Jovenel kite pouvwa. N ap kite w swiv reyaksyon anpil moun ki te foule beton an jounen dimanch 28 fevriye 2021 an, medam mesye. Jodi a n ap voye yon mesaj klè bay blan an. Nou pa nan Jovenel Moïse ankò. Manda Jovenel Moïse fini. Men n ap tann yon lòt pouvwa ki pou mennen bak peyi a. Paske si Jovenel te kapab, li pa t ap trennen peyi a nan sa l ye la a. Misye di, li demantle 64 gwoup gang nan peyi a, men pa gon gwoup, pa gon grenn nèg k al nan prizon. Eske nèg sa yo se plas le deplase l deplase yo, voye yo nan palè, voye yo nan ministè? Jounen jodi a, popilasyon pran lari pou nou di yon sèl bagay, nou pa vle Jovenel, nou pa vle diktati anndan peyi a. Kòm Madan Lalime te di, se 3000 moun ki te pran lari a, jodi a, kòm ni Madan Lalime, ni Jovenel pa konn konte, jodi a m mande pou yo pran kontab pou yo konte pou yo. Nou menm nan sendika anplwaye medya leta yo, SEME, nou nan lari a jisteman pou nou pote kontribisyon nou nan kad mach sa a k ap fèt la a, non sèlman pou n di madam Lalin avèk tout kominote entènasyonal la, pèp ayisyen an konn sa yo vle kounye a. Paske pitit pèp la, moun k ap vann pistach yo, yo gen pitit aktyèlman la a ki fè filozofi, ki metriz, ki gen doktora tou. So, jodi a, tout Ayisyen konnen sa yo bezwen. Si Jovenel te bon pou yo, pou nou konsa, nou pa t ap mande pou kite pouvwa a. Anplis, manda l fini, li vle kenbe pouvwa a. Mwen m kwè jodi a, pèp la pale, se pou kominote entènasyonal la pran nòt e pou mande Jovenel Moïse rache manyòk li. Nou di tout moun mèsi ki te bay tan yo pou te kapab tande tranche enfòmasyon sa. Nou di w bòn semèn nan non Jezi ki gen tout pouvwa e nou di w a la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Popilasyon.